reponn ou sensè, pou m reponn ou sensèman. Si te gon feblès, feblès la fini. Paske tout bagay gon fen. Oh! Si te gon feblès, feblès la fini. Li fini, li done. E li fini depi yè. Depi lè m te sot nan silans mwen depi yè, li fini. Feblès la fini. Wi, te gon feblès vrèman vre. Jan tout moun te ka wè l nan mwen menm yo te wè l. Men depi yè menm, tout dosye fini. Pa gen feblès ankò. Nikita mèt ouvè kò l, kale kò l, li pa gen wont pou l wont. M pase mizik la pou nou wi. Pouki nou pa ansanm depi ou. Mwen pa premye nèg ki twonpe yon fi. Poukisa w chwazi se mwen sèl ki dwe mouri? Menm Bondye pa bay de pèn alafwa. Mezanmi oh. Poukisa ou pa sispann ban m traka? Ou te konn gen pwoblèm pa t janm konn rakonte. M pa wè poukisa se jodi a ou deside ban m pri. Ase, mwen santi m fatige ase. Pouki w ap panike m ase? Mwen santi m pa kapab ankò. Se ou k ap koz lanmò ase. Ok, e Ti Samdi, m pa konnen si w gon ide, si w gon bagay ou vle ajoute, oubyen w ap antre, m pa konnen. So, mwen menm se yon bagay mwen vin pale la men, yon bagay m vin rektifye men, paske jan w wè m te di w lan avan menm ke m ekri w m di w sa, se yon bagay m vin rektifye pou tout bagay rete nan plas yo mwen menm, se pou sa m la baz. Ok, kisa li ye? Ok, so, m sot wè, pandan m ap pase m sot wè tip lan ki moute la, k ap site non m nan bouch li men. So, m pa t ap janm al fè yon videyo sou paj mwen pou li. Kòm se la l te vin moute pou l site non m oswa se la l toujou pale avè m, m just vin pale avè l la, pase l ap gade live la kanmenm. Pase kote l annik wè m la oswa l wè dam nan la, l ap gade live la kanmenm. De kiyès ou vle pale? De papa bon m, bon m site non l menm, pase l site non m pou m ka mete l nan wòl li, mete l nan vrè plas li. So, mwen menm avè misye, nou te gen yon altèkasyon sou entènèt la, se tou nòmal, e mwen menm avè w gen dwa gon bagay ki pa match, e de gason n ye, nou eklate, youn ki pi fèb tonbe. Ok, apre sa tout moun rete nan wòl yo. Wè misye, machin kraze l pa pou mwen. Misye rich pa pou, non, e bay serye m ap pale avè w wi. Non, men ou konnen mwen fanm sezi, m toujou renmen sezi mwen. E tanperaman m sa. Wè misye, depi lè wè m te fin pale avè l la, machin kraze l pa pou mwen. Li rich pa pou mwen. Li pòv pa pou mwen. Yo depòte l pa pou mwen. Biznis li pa biznis mwen. Ou wè menm live m ap live, menm nan live mwen m ye, on moun annik site non l, m bloke moun nan. On blogè pran foto m, ou poste l a misye plizyè fwa. Depi m wè sa ou tag mwen anba l, m bloke w. M bloke blogè. Sa k koz sa? Sa k pase ankò? M pral esplike w sa. Men kòman m ye mwen menm. M son moun ki gen anpil rankin. Wè depi moun fè m on kaka, m mete w, m kanpe nan limit mwen, m kanpe nan limit mwen. Machin kraze w pa pou mwen. Ou rich pa pou mwen. Lanmò m pa pou ou. Machin, m te mèt te mouri. Ou menm ou pran mizik ou w ap jwe, w ap danse. Si on moun vin manke w dega, ou mèt joure moun nan. Paske e konsa m ye tanperaman m. Depi lè w wè m te fin nan pale a misye a, pa gen yon moun ki ka wè yon jou m tire pwen sou li, yon jou m pale de li menm, yon jou m nan live mwen m site non l, de tanperaman m ki konsa. Jan w wè m di w la, machin mèt kraze l pa pou mwen. Li rich pa pou mwen. Li mouri l pa pou mwen. Li gen pwoblèm li pa pou mwen. Ice depòte l pa pou mwen. Biznis li pa pou mwen. De menm pou Diva tou. Wè Diva, li toujou ap atake m. Pou yon sèl bagay m pa janm lapide l. Pase mwen m pa janm pè moun. Ou mèt tande moun nan kochon, ou mèt tande djòl moun nan sal, m gen klowòks pou tout. Pase ansyen vakabon m ye, ansyen m ye menm jan avè yo. Diva m pa janm manke l, m pa janm lapide l, m pa janm moutre l ke jan l ka vin di m kaka m ka di l kaka, pou yon senp respè. Poutèt m erizye. Oh bon m ap bravo. E se pa achte m ap achte figi Merizier non. Diva se sèl moun ki fè yon semèn l ap choute sou mwen, m rele Merizier, m di Merizier, si w pa fè Diva rete, m ap kakaye avè l sou rezo a. Merizier di wè, lè m pale avè l li p ap tande, si w vle kakaye avè l, kakaye avè l, m p ap di w anyen. Paske si m di l rete, l p ap rete. Ou menm fè yon chwa. Gon bagay ki di lè w byen a yon moun ou byen a chen devan pa pòt li, m fè yon chwa kit l ap joure, ti sa m di gwo tèt, ti sa m di sesi, ti sa m di sela, ti sa m di masisi. Men e pa pè m pè l non, paske m te ka antre anndan l m al kache 7 longè. Men m di lè w byen, paske m p ap, menm si m ta nan pale a Merizier, kòman m pral santi m, m te avèk yon moun oswa m avèk yon moun pou Merizier ap antre nan tou bouda l. Paske otomatikman Merizier fè sa, mwen menm avè l n ap fann rezo a nou de. Ya non m pa t ap fè l tou, e pa plas mwen. M pa gen dwa fè l. Non, men e sa m ap di w wi. M ta avèk yon moun oswa m avèk yon moun Merizier antre nan mounda l, mwen menm a Merizier n ap fann rezo a an de. Pito Merizier antre nan mounda m, pito Merizier ban m bra kale, se gason a gason. Epi m di konsa kèt, kèlkeswa sa manzè di, m ap pase l nan pil pou li, m p ap rantre ladann. Men se pa pè m pè l, oswa se pa kase m te ka kase met nan men l. Dayè Diva se yon moun m ka di w san se ki sanwont, menm si w wè li fin joure w la, li p ap pè pa ekri w pou l vin esplike w pwoblèm li, pou w wè si w te ka retranche. Konsa l ye. Sa vle di, li konn fin joure m. Apre sa, li pran yon lòt telefòn, li ekri m pou l vin esplike m sitiyasyon l li menm a Merizier. Men li p ap janm di bagay sa yo. Lè m wè se yon moun konsa l ye, m di w konn pase, li mèt di m kaka chak jou, li mèt manke m dega chak jou, li mèt sesi. Se lòt tip lan, mwen menm m bezwen klase nan wòl li. Fè kòmsi m pa egziste, pa site non m. Pase wè mwen menm, pou m moutre w tèlman m se yon moun ki pa vle nan anyen ki gen rapò avè w, menm yon moun m ap fè live mwen parèt li di, men papa bou m tag ou, men papa bou m ap pale de ou, m bloke l. Pase dèfwa gen yon videyo ou te ka fè digdantan, moun nan potko wè l, li panse se kounya w ap pale avè m, li pran l, li vin riposte l, oswa li pran l, li vin atribiye l avèk yon bagay ki ou fèt di. E sa fè w ap wè m pa, wi, paske blogè yo konsa, oswa moun ki gen pwoblèm avè w konsa, misye te ka fè yon videyo ki gen sou mwen, ki gen digdantan, kounya yo pran l, yo vin retounen avè l, vin fè l santi se yon nouvo videyo, epi pou m ka al nan altèkasyon a moun. Non. Misye se yon moun mwen mete atè, machin kraze li pa pou mwen, li mouri li pa pou mwen, li rich li pa pou mwen, yo depòte l li pa pou mwen, kèlkeswa sitiyasyon an li pa pou mwen. Se tanperaman m ki konsa. Epi tou, misye chak lè l moute nan live li di konsa, li pa t janm zanmi Ti Samdi. M ap redi w sa ankò, mwen avè w pa t janm zanmi, ou te fanatik mwen. M konn abitye. Non, yeah, non, men, m ap retifye sa pou misye, pase misye tankou yon moun ki gen memwa kout k ap achte. M pa vin di sa pou m retounen yon bif avè l ankò non. Pase mwen menm, lè w wè m di w m fini avè l la, m fini avè l nèt. Sa vle di m di w yon moun, ou wè m di w si machin kraze l pa pou mwen. Sa vle di ou wè se yon moun mwen fini avè l. M just vin la pase m p ap fè videyo sou paj mwen pou m rektifye pou misye. Misye di konsa, li pa t bezwen zanmi avè l, li pa t zanmi l. Ou pa t zanmi m. Ou te fanatik mwen. Paske lè m fèt ap moute, m poko janm wè m ap fè yon live pou pa fè nwit lan anba l. M konn pral benyen m kite w ap pale. Nan live la m al benyen m kite m retounen m pran. Paske m wè w ap fè deba. M pa t janm zanmi w. Ni m pa t bezwen zanmi w. M tèlman se yon moun, m tèlman se yon moun ki real, m pa ipokrit. Sa m ap di yon moun nan boul figi w m di l, plizyè fwa ou rele nan live mwen, sa vle di m poko, ou wè, e pa bagay sanwont non. Ou poko janm ap fè yon live m voye yon request ba ou. Tout live yon moun wè m pataje avè w se ou menm ki voye l ban mwen. E dènye live m fè avè w, pandan w voye yon request ban mwen n ap pale, epi ou se yon moun ki toujou ap moute oooooo, w ap moute gòj ou epi w toujou vle sòti pi bèl. E lè m ap fè yon deba a Merizier, si m wè Merizier genyen, m bat bravo pou li, m rejwenn li, si m genyen tou, Merizier rejwenn mwen. Ou menm m just wè w pa konsa, m di atansyon. Se pa pwoblèm pèsonèl ou gen avè m non, men lefètke nou toulède a pa nan menm liy, swa m pi sòt oswa w pi sòt, oswa jan yo di swa w pi so oswa m pi so, nou pa match, m kanpe nan boul figi w nan live m di w konn sa k pase, mwen menm avè w pa pataje ekran ankò. M di mwen menm avè w p ap moute ekran sou TikTok ankò. Epi sa vle di pou m moutre w m s on moun, se pa yon nèg m te bezwen nan kont avè l, m pa yon nèg m te bezwen nan pwoblèm avè l, depi lè sa mwen menm m kanpe nan liy mwen, li kanpe nan liy li kanpe nan liy li. Aprè sa misye ap pale pou Merizier tankou e m konn wè Diva pale e konsa tou, tankou m ap achte Merizier pou zanmi. M pa t ap ka achte Merizier pou zanmi. Pase m se yon moun ki gen dwòl tanperaman. Merizier avè m, nou se 2 moun ki konekte, nou vin match, nou pale. Men m pa ta ka, tankou jan m wè misye ap kriye, Merizier pa ret sou li, li te zanmi a Merizier anvan. Mwen menm m pa t ap fè aksyon konsa. Sa vle di pou m moutre w nan ki nivo, sa vle di Merizier pa ban m bèl sou entènèt. Moun te konn Merizier, m te konn Merizier. Moun te konn Ti Samdi. Nou fè yon match, nou mete anpil moun kanpe, epi apre match la, m pa p denigre Merizier, m pa fache avè l. Se yon match nou t ap jwe, li bat mwen, li chanpyon, m ba l respè chanpyon, epi m vis chanpyon. So, grenn bagay m ap di nan live sa, 9000 moun k ap gade m. Please, evite site non m, paske wè mwen menm avè w, M te kase yon pari avè w, sa fini case close, tout bagay frèt, mwen menm avè w chak moun rete nan liy li, m rete nan liy mwen. Sa vle di pou m moutre w, sa vle di pa gon bagay ki pral di ok, gon rekonsilyasyon, dayè m pa t zanmi w deja, m pa konn, m pa t zanmi w deja, se jan w wè gen yon seri de moun ki swiv mwen lontan, m konn pale avè w, se konsa m te konn pale avè w. M pa t konsidere w kòm zanmi, m pa t konn di w konsa ki bò w rete, kilè pou m vin ba w baz, menm jan tou w pa t konn di l tou, m vle rete nan liy mwen, rete nan liy ou. Pase m di w lamò pa pou mwen, byen w pa pou mwen, rich ou pa pou mwen. Epi lè w ap pale de Merizier, mwen menm, m se sèl moun, Merizier byen avè m, m byen a Merizier, m pa ka di Merizier fè èlmi pou mwen. Otomatikman m byen a Merizier, epi Merizier byen a yon moun ke m pa byen avè l, si plas mwen pa la, m prale. Pase m pa fè Ayisyen konfyans. So, pa, e jan w wè m di w nan pale anpil show, m pa ta pral fè videyo sou paj mwen pou misye, m just t ap di misye konn sa k pase, pa site non m nan bouch ou. Kèlkeswa kote w rive, pa site non m, pase mwen menm m pa site non w. So, mwen menm avè w, e de gason nou te ye, nou te kase yon pari, sa fini, tout bagay frèt, m rete nan liy mwen, w rete nan liy ou. M pa, dayè m pa menm konn si w egziste sou rezo a. Please, pa site non m, lè w ap pale biznis ou a Merizier, dayè kit ou te zanmi a Merizier anvan, mwen menm, m pa t ap janm tankou ap kriye pou yon moun ban m baz, pou yon moun rete sou mwen, pou yon moun ap di m konsa, wi, moun sa, m te la anvan moun sa, poukisa se sou.